Bonjou, bonswa, sa pral depann nan lè wap gade videyo an, pa bliye w sou chanèl pa w la ki se AJK Tech TV. Se toujou yon plezi pou mwen pou m pote de trik ki trè enteresan pou ou, pou fasilite w nan zafè teknoloji a. Nan videyo m ap prezante w la, m pral montre w kòman ou kapab itilize WhatsApp tankou Facebook Messenger, ok. Dèfwa yon moun konn ekri w sou Facebook Messenger a, menm si w pa konekte sou aplikasyon an, depi entènèt ou ouvri, ou konn wè ke mesaj moun nan ekri w lan konn parèt agoch ekran telefòn ou oubyen adwat, ok. Ou konn sèlman klike sou li epi fè moun nan repons byen fasil, ok. Avèk ti metòd sa, ou kapab fè sa tou avèk WhatsApp, ok. Deja, si w renmen lide an, bay videyo a yon like. Si w potko fè pati chanèl lan, se abòne avèk chanèl lan, abòne, ok. Pa bliye lè w fin klike sou s'abonner pou w aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa rate tout dènye videyo m ap poste yo, ok. M ap pran ti poz, m ap retounen aprè poz la. Ok, jan m te di an, mwen retounen. Pou n fè sa, nou prale sou aplikasyon Play Store a. Ok, lè w rive sou aplikasyon Play Store a, w ap sèlman klike nan ba de rechèch la. Lè w rive nan ba de rechèch la, w ap make WhatsBulb. Mwen te gentan tape l deja, m fè rechèch la. Ok, an menm tan w fin fè rechèch lan, y ap tou prezante w aplikasyon an. Sa w ap fè, w ap enstale l sou telefòn ou. Ok, lè w fin enstale l sou telefòn ou, w ap klike sou ouvri. Ok, lè w fin klike sou ouvri, w ap klike sou ti flèch la. W ap klike sou menm ti flèch la ankò, w ap klike, klike, klike. Ok, nou klike sou sin kwoche a. Ok, lè w fin klike sou ti sin kwoche a, w ap klike sou permission de superposition. N ap klike sou li. Apre n ap klike sou asepte. Ok, lè w fin klike sou asepte, w ap aktive sa. Apre w ap tounen. Apre n ap klike sou accès aux notifications. N ap klike sou li. Apre n klike sou asepte ankò. Apre twazyèm nan ki se WhatsBulb, n ap aktive l. Epi n ap fè otorize, apre n ap tounen. Lè nou fin tounen, sa n ap fè, n ap klike sou debi. Ok, lè nou fin klike sou debi, n ap klike sou dakò. Ok, lè nou fin klike sou dakò, n ap tounen. Ok, n ap tounen, nou prale sou aplikasyon WhatsApp la, ok. Mwen menm se de WhatsApp mwen gen sou telefòn mwen. Mwen gen WhatsApp mwen fè avèk yon nimewo entènasyonal. Mwen gen youn mwen fè avèk yon nimewo Ayiti, ok. M pral moute sou WhatsApp mwen fè avèk nimewo entènasyonal la, m ap ekri WhatsApp Ayiti an. N ap wè ke mesaj lan ap parèt akote ekran telefòn mwen an la. N ap wè l parèt agoch oubyen adwat, menm jan nou konn wè ke Facebook Messenger fè l lan, ok. M ap sèlman di sa k ap fèt la. Sa k ap fèt. Ok, mesaj la ale. N ap tann. Apre yon ti tan la, n ap wè ke mesaj la ap parèt akote. Ok, jan n ap gade an la, sa k ap fèt la gentan, m soti sou WhatsApp lan, nou wè l gentan parèt la. Ok, m ap sèlman klike sou li, menm jan nou konn wè Facebook Messenger an ye an, m klike sou li, epi m di mwen anfòm. Ok, m sèlman di m anfòm, epi m voye l ale. Apre, lè m fini, m kapab retire l sou ekran telefòn mwen an. Ok, la m retire l sou ekran telefòn mwen an, m desann li, menm jan nou wè ke Facebook Messenger fè l lan, se konsa WhatsApp fè l tou. Ok. M ap mande w menm k ap swiv nou la, se pataje videyo an pou nou avèk zanmi w, fanmi w. Mezanmi, mwen tèmine avèk videyo an la. Mwen di w mèsi dèske w gade videyo an. N ap retande ankò nan yon pwochèn videyo. Epi si w ta renmen konn kòman pou fè yon WhatsApp entènasyonal, ou kapab kite yon kòmantè anba videyo an pou di nou sa, pou nou kapab fè yon lòt videyo pou ou, pou kapab wè kòman pou gen yon nimewo, pou gen yon WhatsApp entènasyonal, ok.